N ap toufe diri a la, nou mete fèy bannann sou li. Sa fè n sanble nou plis se Ayisyen. M sonje nan tan lontan, lè w yon pitimi toufe avèk yon bon andui pwa kongo, ou mete fèy bannann. Epi, lè pitimi an fin kwit, ou pran fèy bannann nan, ou voye yon ti pitimi sou li. Se te gwo, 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 gwo koze, mesye. Wè, se fèy bannann. Se konsa moun ayisyen manje ayisyen toufe, se ak fèy bannann. Se pa plastik la nou pa ladan. Ann kouri dèyè plastik. Plastik la pa bon pou nou. Non, nou pa mele ak plastik. Si n te ka anpeche bagay plastik antre nan peyi a, li t ap pi bon pou nou. Mezanmi, ann pran lari kont bagay an plastik pou n mande tout pwodui pou vini antre nan bagay an katon pou yo vini. Bagay sa yo degradab. Yo degradab. Men, e plastik la li menm.